Bon, m ap mache la, m pral kay Lili avèk Lala. Ok? De sipèsta, Lili ak Lala, m pral lakay yo la. Èske w konprann? Tout kote m ap mande yo, yo di m pa ka tonton de sipèsta sa yo, m pa wè yo. M pral tonbe fè djòlè la jodi a la. Yo jwe nan yon bèl feyton ki rele J'ai un choix de vie. Lili avèk Lala. Lala jwe e enkane pèsonaj kote ke li ret kay yon moun, l ap pase mizè. Epi lòt sè a menm ki se Lili a li menm, li ret kay yon moun, yon lòt moun, kote l pa pase mizè, kote l gen manman ak papa. Epi Lala menm pa gen manman ak papa. M pral lakay yo la, èske w konprann? E yo jwe nan J'ai un choix de vie, ki pase sou Wilmix Prod, ok? Prèske chak jou. Bèl feyton, pa gen malè. M sa li prèske rive lakay yo. M ap mande kote kay yo ye la, yo pa ka di m. Si m gen lontan m pa vin nan katye a. M pa vin wè manman m. M pase jodi a la. Èske w konprann? M pral wè yo. Sipèsta yo. Ann gade avè m. Men sipèsta yo, m avè yo la. Tann m gade byen. Sa e Lala. Sipèsta nan J'ai un choix de vie, men ni, men Lala avè m la. Sa e Lili. Bon, èske w konprann? E se fiyèl mwen yo ye tou, fiyèl epi m se tonton yo. Men yo, m rive nan kay Lala, èske w konprann? E sipèsta yo m avè yo la. Kot Lala? Sipèsta Lala, wè. Li tèlman sipèsta, li bliye si tonton l te nan fim anvan l. Èske w konprann? Li di l ap kache pou tonton l. Sa e Lala, ann gad Lala. Ann gad Lili. Lili konnen marasa, wi. Sa se Lili. Men Lili! Sipèsta! J'ai un choix de vie sou Wilmix Prod. M pral gad lòt yo. M pral wè rès moun yo. Ann ale. Ann swiv avè m. Men sipèsta yo sou mwen la. Nou ka konprann sa. Sa se Lala. J'ai un choix de vie. E li byen jwe nan feyton. Lala, èske w di moun yo, èske w te panse ke ou ta vin yon gwo sipèsta konsa? E paske m konnen papa w jwe fim, papa w jwe fim avè m an 2006. Kòman m nan bouch mwen sal, m t manje. Wi, mwen m t ap manje yon ti pistach nan lari a la. E kòm papa w te jwe fim avè m an 2006, pa vre? An 2006, ou potko menm fèt menm. E nou jwe nan Erè Fatal, mwen menm m te rele Woy. Tout moun konn aktè sa. Se Woy nan Erè Fatal. Epi E papa w menm te jwe yon wòl masisi. E pa masisi li ye vre non. Li rele, papa w rele, e kòman nan fim nan? Li rele Estera la reine. E kounye a la ou vin jwe fim. Èske ou panse ke ou t ap rive nan level sa? Non, m pa t kwè sa. Ok. Men, e kisa w panse de Wilmix k ap fè bèl ti travay sa, e ki fè Wilmix Kid? Sa w panse de yo? Èske se yon bèl travay oubyen travay la pa bèl? Wi, bèl travay. Bèl travay. E kisa w ap di Wilmix? Èske w ap ankouraje yo plis oubyen w ap di yo kanpe la? Ah, ankouraje m, pa kite m. Ah bon. E Wilmix Prod ou tande, e zanmi pa m, e Wilgo nou tande. E Lala di ke l ap ankouraje ke Wilmix Prod fè pi bèl bagay toujou ak timoun yo. M panse ke apre un choix de vie, j'ai un choix de vie. Y ap mete m cho, y ap di m lage epizòd yo pa de. Ah, ou tande? E y ap mete mande Lala lage epizòd yo pa de. E la nou la avèk Lala. Enben, nou panse ke Wilmix Prod ap travay plis pou ke li lage epizòd yo pa 2 ou menm pa 3 menm. Èske w konprann? So, Wilmix se yon bèl travay. Ma superstar yo la, èske w konprann? 2 ti nyès mwen yo, 2 marasa. So, e travay la, li fèk kòmanse, m panse ke n ap kontinye l. E epi, tout moun ki ta renmen fè pati de Wilmix Prod yo, ale enskri, èske w konprann, voye timoun ou. Bon, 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 montre grann e Lala, Lili. Men grann Lala. Wi, sa se grann restavèk la. Lili a Lala, de restavèk. Lili, vini, vini. Lili. Non, ou pa restavèk li. Lili. Kòman w fè pa parèt anpil nan fim nan? Paske m wè se sèlman nan kay la. Ou pa sipèsta. Se Lala ki sipèsta a. Sa se Lili. Èske w konprann? Se sè Lala. Ki pitit sa menm? Gade nou live la. Men fanmi an. Nou live la. Èske w konprann? Sou YouTube. Nou konnen gen anpil moun k ap swiv chanèl mwen an. E gen prèske 12 000 moun k ap swiv nou. Nan de sipèsta yo la. Èske w renmen J'ai un choix de vie? Èske w renmen fim nan, J'ai un choix de vie? Ou renmen J'ai un choix de vie, si w pa renmen l, sot kò w la wi. Li renmen, nou pa ka pa renmen. Kèlkeswa timoun ou ye, kèlkeswa granmoun ou pa ka pa renmen sa. Paske Wilmix Prod ap fè yon bèl, bèl travay. Men, ma de nyès mwen yo la. Sa se Lala. Sa se Lili. Sa se restavèk la. Pa rele l Lala. Rele l restavèk. Èske w konprann? So, e, jan m di nou an, mwen menm a papa yo te fè Erè Fatal an 2006. Se ajan Gary ki te filme fim sa. ki te reyalize l, e mwen te jwe ladan, mwen te rele Woy, ok. So kounye a timoun yo fè menm jan an, yo fè chemen papa yo te fè, chemen tonton yo fè ki se Clarkens Titilias, tout moun konnen m se Clarkens Titilias, m se reyalizatè, e m se PDG Technology Entertainment, yon konpayi ki reyalize videyo klip, e mwen se kameramann, e nou konn sa timoun, mwen se kameramann 2 feyton k ap pase sou Wilmix Prod ki bon anpil. Genyen Konbin, ok, Konbin nan k ap mache anpil, epi gen Demond. Demond, ye, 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 ok, Demond lan, m jwe ladan l tou. M se kameramann, èske mwen se reyalizatè kameramann, mwen se kameramann ki filme Demond lan, ok, epi m jwe nan Demond lan. Mwen, se mwen ki filme Konbin nan tou, ok. M swete ke nou toujou abòne, abòne plis avèk Wilmix Prod, abòne avèk chanèl mwen ki se Technology Entertainment, ok, abòne avèk chanèl Ralph Negrillon ki se mèt Demond avèk Konbin, ke mwen menm mwen se kameramann yo. So, pou nou ka travay plis, pou ke nou ka fè pi bèl bagay toujou. Hein, tchao, men sipèsta yo, sipèsta yo, men yo, Wilmix! Ki rèd!